Bon, mwen menm se yè aprè midi m konfime vre ke bourik nan prizon, ok. Yè aprè midi m konfime ke bourik nan prizon. E m te eseye bò kote pa m fè kèk apèl pou m konnen kisa bagay la ye. E jodi an, m deplase m vin wè mesye yo nan prizon an. E yo fè m konnen se yon videyo yo ta pral fè Kafoufèy, nan Foucha, pandan yo nan wout lapolis kanpe yo. Men yo mete yon alèt sou machin yo ki di yo ta pral fè videyo a swa nan vilaj oubyen yon lòt kote, zòn kote moun pa ka sikile yo. Se pou sa yo kenbe yo. Men lè yo vini la, yo konfime ke pa t gen sa ditou, se Kafoufèy yo ta pral fè videyo a. Yo verifye telefòn yo, yo wè ke sa yo di a pa t gen sa, men jiskaprezan yo nan prizon, poko gen moun ki tande yo. E yo la, y ap tann sa k ap vini aprè. E de kisa ou aprann yo di mesye yo deja? Non, se sa m vle, sa m di w la, se sa. Yo di yo se paske yo gen yon alèt ki te di machin sa, nèg yo ta pral fè videyo nan zòn Matisan yo. Se pou sa yo kenbe machin nan, men nèg yo di se nan Foucha yo ta pral fè videyo. Èske nèg yo pa pran yon ti rapid de sa, paske nou aprann yo di ke yo ta jwenn fo zam nan machin nan? Non, pa gen sa ditou. E menm la, lè nou mande enfòmasyon sou nan men chèf de pòs lan, yo mete asosyasyon de malfektè. Sa vle di pa gen anyen akize nèg yo. Yo pa ta zam, yo pa ta anyen. Ou konprann? Yo pa jwenn anyen ilegal sou nèg yo. Men depi lè yo nan gadavi a pou jiska mentnan, pako gen yon avoka ki sou dosye a? Wi, kounye a pral gen yon avoka sou dosye a, ok. Pral gen yon avoka ki pral vini sou dosye a. Epi n ap tann si SDPJ oubyen DCPJ ki pral tande yo. Apre sa, pou yo konnen si y ap voye yo pakè e si y ap tou libere yo la. Men jiska mentnan, poko gen anyen, anyen de pozitivite ou di mwen de negativite ki di. Bon, jiska prezan, pa gen anyen de pozitivite ni negativite ki di sou dosye mesye yo. Donk, n ap ret tann. E sèl sa m ka di, yon mesaj m ka voye klè. Mwen menm, mwen frape nan sa deja, ok? Kijan m frape? E lè w al jwe nan katye popilè, anpil moun gade sa dwòl, ou konprann sa m vle di w la. Men nou menm atis ki chwazi rete la, dèfwa lè katye popilè yo rele nou, nou pa ka pa ale. Paske sekirite nou, nou pa konn nan men kiyès li ye, ou konprann sa m vle di w la. So se pa volonte lè yon geto di nou vin jwe pou yo, nou menm n ale. Dayè nou gen madanm, nou gen pitit, nou gen fanmi, nou gen anpil moun ki depann de nou, sa vle di vi nou enpòtan pou yon pakèt moun. So lè nou chwazi deplase, menm nou menm nou nan dout a tèt nou. Men nou menm tou, dèfwa lè yo rele nou, nou pa ka pa deplase, paske olye pou nou pa ta deplase, sèl sa nou gen pou nou ta fè, se kite peyi a. Men kite peyi a, èske nou ka kouri kite peyi sa menm jan a tout moun, al pran imilyasyon nan men peyi blan menm jan a tout lòt moun? Men jodi a, nou menm atis, si nou chwazi rete la, n ap sèvi peyi nou, n ap bay tout yon popilasyon yon plezi, ni moun ki nan zòn ki rekile yo, ni moun ki nan zòn nòmal yo, nou chwazi jwe pou yo, fòk moun yo gade sa gran. Jodi a, m ap voye yon mesaj bay lapolis e bay jistis lan. Si tout fwa yo ta jwenn mesye yo koupab, yo ka toujou pran sanksyon kont yo. Men an tout fwa tou yo pa ta jwenn anyen koupab de yo, si se pou al jwe oubyen yo konn wè nèg yo al jwe nan katye popilè, m pa panse nèg yo ap merite pèn sa y ap pran la jounen jodi a. Ki ta retwouve plis ke ta bay chante yo, se sa ki ta rann li viktim de sa, paske di atis la konn chante de sa l viv, èske w panse se sa ki ta rann ke yo kenbe misye nan prizon an? Bon, m panse t ap yon gwo erè. Premye bagay ki genyen, Leta ta sipoze chanje sosyete nou an. Lè nou pale de chanje sosyete nou an, ba nou yon pi bon ankadreman, ba nou mwayen pou nou viv pi byen. Se sa ki t ap pi enpòtan. Paske jou atis yo ap viv pi byen, yo nan yon lòt ankadreman, y ap nan yon lòt kouch sosyal, y ap pral di lòt mesaj. Tankou mwen menm, anpil moun jije m de sa. Lontan lè m te konn ap fè mizik, mwen te konn fè mizik, mwen anvi pran bal. Men jodi a m pa fè l ankò paske m al nan yon lòt kouch sosyal, sa vle di m preche yon lòt bagay. Ou konprann sa m vle di w? Sa depann de sosyete, de anviwònman w ap vann nan. Jodi a nou gen yon anviwònman, ou wè kisa l pale, se sa k ap fèt ladan l. Atis ki leve nan geto a, se sa l ap viv lan, se li menm l ap degaje kanmenm. Ou konprann? So m panse sa pa yon mwayen pou yo ta kenbe nèg yo nan prizon. E gon dènye mesaj pou jèn atis. Kounya la, si yo ta vle al jwe nan yon geto pou yo pa ta pran nan menm kou a ankò, èske w gen mesaj pou yo? Bon, li p ap janm fasil, jan m di w lan, se yon bagay difisil anpil pou yon atis konnen lè yo rele l nan yon katye popilè, kijan pou l ale. M panse jodi an, jèn atis k ap vini yo, nou wè egzanp lan, jodi a tou, chèf zòn ki nan katye popilè yo, m panse li lè li tan pou nou sispann rele atis yo vin jwe pou nou. E ki, m pa konnen si se pou sa Bourik la avèk lòt atis yo, men nou tou di l, e jodi a nou wè kisa atis yo ap pran pou nou, e sitou pou katye popilè yo. Jodi a, m panse chèf zòn yo ap konprann sa, nou menm atis yo ki ap viv la, yo pa ta sipoze rele nou pou nou vin jwe pou yo nan katye popilè yo. Atis la, sa k rive Bourik la sosyal la, li pa raple w yon mizik ou fè, epi ou te di poukisa. Wè, poukisa arete m. Bon, sa k rive Bourik la te prèske menm bagay la. Mwen menm m te sot jwe Okay, m te sot jwe Peguy-Ville, m ap fè rapid pou m al jwe Okay, men m te pase nan pakou kanaval yo t ap fè Kafou. Epi polis yo te mande m èske m pa wè la se yon pakou kanaval, men m pa t wè anyen paske m te wè fè nwa. Epi nan pale nèg yo di arete m, ou konprann sa m vle di w. Bon, mwen m pa t gentan fè tout tan sa bourik fè la, ou konprann. Jodi a yo mete kòd nan kou bourik la, m panse nou menm lajenès avèk yon pakèt moun ki akonpanye bourik la, laprès, e jodi an jan nou di an, si gen yon bagay wong, n ap kite lajistis fè wout li, men si pa gen anyen, n ap mete vwa nou ansanm pou nou libere misye. Ou pa ka ban nou ti akapela de mizik sa a? Ah, fè sa monchè.